Ok. Hi guys, videyo sa se dezyèm pati videyo ki te fèt avan. Pou w kapab konprann videyo sa pi byen, m ap konseye w pou al gade videyo ki te fèt avan pou kapab esplike w kòman bouji yo rele. Nan videyo sa, nou pral pale de ki kote bouji yo ouvè, ki kote yo fèmen, epi kòman pri afekte yo. Donk, si w ap gade yon bouji wouj ki rele bearish, bouji wouj yo, yo toujou ouvè anwo epi yo fèmen anba paske l ap pran yon direksyon anba. Dakò? Pou Hi guys, jodi a nou pral pale de what in the world? Hold on. Hi, jodi a nou pral pale de yon lòt konsèp ki vrèman enpòtan. Si ou bezwen konprann li pi byen, fòk ou gade videyo ki te fèt avan. Jodi a nou pral toujou pale de bouji wouj ak vè, men nou pral di w kounye a la kote yo ouvè, kote yo fèmen e kòman pri afekte yo. Si w ap gade yon bouji wouj, ki se yon bouji bearish ki ap pran direksyon anba, ou kapab wè ke li ouvè pa anlè e yo toujou fèmen pa anba. Nenpòt jan ke li ta ye an, li toujou ouvè anlè epi fèmen anba, paske bouji wouj endike yon direksyon anba. Si w ap gade yon bouji ki bullish, ki se yon bouji ki vè, bouji ki bullish bay direksyon monte. Sa vle di yo toujou ouvè anba, yo fèmen anlè. Sa vle di lè w ap gade mache an, se konsa ou kapab wè li an tèm de bouji. Mwen pral ba nou yon egzanp ki byen senp nan yon mache, nan yon mache ki live. Pa egzanp, si w ap gade bouji sa yo, ou kapab wè wouj, ou kapab wè vè. De menm, ou kapab wè yon bouji wouj ki ouvè la epi ki fèmen la. Paske sa ki enpòtan, n ap gade kòman kò a ye. Menm jan avèk bouji vè lan, li ouvè la, li fèmen la. Kounye a w ap poze tèt ou kesyon, e rès pati ki la yo? Rès pati ki la yo, men kòman ke mwen kapab esplike nou li? Li enpòtan tou, ok? Epi li rele mèch. Ti pati sa yo, li rele mèch, kote ki pa gen kò menm jan avèk la. Donk, mwen kapab esplike nou li tankou se yon pri ki pè, sa vle di li eseye pou l kapab ale la, li pa kapab. Li eseye pou l kapab fèmen la, li pa kapab, epi li oblije rete nan mitan. Sa vle di, li yo vin kreye sa ki rele mèch. Gen mèch anwo, mèch anba. Sa ke nou rele an anglè tou, wick, W-I-C-K. Ok? De menm pou yon bouji ki bullish, jan ke m te di nou talè a, li ouvè anba, li fèmen anlè. Li eseye, dakò? Li eseye pou l kapab ouvè la, oubyen rete nan pati sa, li pa kapab. Li eseye fèmen bagay la pa anlè tou, li pa kapab, epi li vin kreye sa yo rele mèch. Sa vle di, vrè kote pri an te chita estab, se de la a la. Ok? Se sa ke mwen vle nou konprann. Nan yon lòt videyo, nou pral esplike nou pi byen toujou kòman pri afekte bouji yo. Ok? Bye!.